gwo salitasyon pou ou, sa fè nou vrèman plezi paske w ap gade videyo nou. E nou swete ke tout moun anfòm anba gras Bondye. Ou menm tou k ap gade videyo nou pou premye fwa, gwo salitasyon pou ou tou. E nou swete ke w anfòm. Epi n ap raple w ke yon sèl jan w ka sipòte travay la, se gade adwat, peze bouton subscribe la oubyen abòne si telefòn ou fransè. W ap wè ti klòch parèt, retire l sou pèsonalize, mete sou tout. Lèske w mete sou tout, w ap wè ti klòch la pouse de ti zòrèy kite la, sa vle di YouTube ap voye di w chak lè nou mete yon nouvo videyo. Nou p ap fè pale anpil, ann antre dirèkteman nan aktyalite a. Et voici les news sur votre chaîne préférée. Mèsi anpil pou pasyans ak atansyon nou. Ebyen, nou pral lage rapidman la nan depatman sid peyi a. Alò, manje w renmen se li menm ki pou gaspiye lajan w. Si w se yon kidnapè, ebyen w ap kontinye kidnape moun, w ap fè lajan nan kidnaping, men pa bliye tou, gen yon jou k p ap pou ou, lapolis ap pran w, ebyen w ap fini jou w yo nan prizon. Lapolis mare 2 gwo towo o nivo de la commune d'Aquin. Il s'agit bien de Frantz Goudin puis Mater Hippolyte. 2 mesye sa yo, yo ale nan Aken, ebyen, dans la soirée du 14 décembre, nèg sa yo, yo fè yon kidnaping. Yon kidnaping sou yon jèn ki genyen 17 lane. Se dans l'après-midi du 14 décembre. Men nèg yo fè kidnaping nan, e nèg yo konnen kou a byen pase. Y al fè kidnaping sa nan yon zòn. Ou tande? Zòn sa rele Nanjon. Se dezyèm seksyon nan komin Aken. Sa vle di ou wè tout bra pwovens, bra andeyò, nèg ap fè kidnaping paske n a sonje m te toujou di nou sa, ebyen finalman, cette affaire de kidnapping nèg yo vle desantralize kesyon sila. Misye ale li pran yon jèn 17 lane. Alò lè 2, e daprè enfòmasyon yo, kidnapè prezime sa yo, yo te deja negosye yon valè 30 mil dola ameriken pou kapab libere jenn gason sila. Alò mesye, andeyò, menm lè moun yo gen tè, moun yo gen bèf epi nou konprann nou kapab al pran afè moun yo konsa, nou ka al devalize moun yo, kòmsi fè yo pèdi tout ti ekonomi yo nan zafè ensekirite, nan zafè kidnaping. Se pa bon mesye. Antouka, se mal jwe. Lapolis okouran de enfòmasyon an. Nèg yo ap kontinye negosye avèk lafanmi e lapolis li menm ap jwe tout zèl kat li. E finalman dan la sware, lapolis mete men sou 2 towo sa yo, 2 gwo pwason. E finalman, moun yo pat gentan bay kòb la, c'est un bon coup quand même. Pou kwè la a, mesye sa yo, yo plase nan komisarya Aken an, annatandan yo transfere yo devan otorite jidisyè pou kapab bay plis detay. Paske fòk nou di, gras ak vijilans lapolis e lajistis, yo rive devye yon 30 mil dola. Kab menm rive devye tou yon mò, paske n pa konnen apre nèg yo fin pran kòb la kisa k te kapab pase. Donk, pou kwè l ye la a, mesye sa yo, nèg yo pral respire mye, paske lè w nan lari an, souvan machin ka frape w. Souvan ou ka al nan akwochay, nèg ba w kou. Men pou kwè l ye la a, nèg yo pral respire mye e yo pral reponn de sa yo te fè. Donk, n ap rapousib. Lapolis nasyonal li menm fè tout popilasyon an konnen, sa c'est un appel, l ap mennen kèk operasyon nan zòn de non-dwa yo. Lè lapolis di w sa, se pou kapab pran anpil prekosyon. Pa bliye, lè nou nan lari a nou wè lapolis yon kote ap mennen operasyon, fouye zèl nou yon kote, pa pote boure paske depi w wè se lapolis ki ap opere, ebyen tout bagay ka pase. Li mèt se frè w ki nan lari an, pa pase bò kote l, lapolis ka pouse w bal nan kòlèt ou. Donk, lapolis se yo k chèf, depi w wè lapolis nan lari, pa pase. Lè yo fè mesaj sa pase se yon fason pou pèmèt lapè retounen nan katye yo. Katye bandi yo achte lajan kontan. Nan sans sa, fòs lòd yo sou direksyon direktè jeneral AIPNH la, Léon Charles, envesti depi 48 è katye ki rele Vilaj de Dye ak zòn ki anviwonnen li yo, pou rive mete men nan kòlèt malfra yo ki okipe espas sa. Kòmandan an chèf polis nasyonal la, li di li detèmine pou ranpli misyon li epi aplike tout estrateji pou rive libere popilasyon an anba grif bandi yo. Plizyè estrikti, tande byen, nan enstitisyon lapolis la tankou Direksyon Ransèyman Jeneral, DGR, DCPA, DCPJ, kèk inite espesyalize tankou CIMO, UDMO, BOIT, Gadkòt, USGPN, SWAT, SDPJ Lwès ak bri, yo menm yo tout mobilize nan sans sa a. Operasyon an ap rapousib, yo p ap kanpe jiskaske popilasyon an kapab vake ak aktivite li san ankenn kè kase. Operasyon sa a, sèt fwa si, n ta kapab di se yon operasyon d'envergure, paske Izo pa gen chans pou l fè live sèt fwa si, paske bagay yo sanble cho. Men gon lòt bagay pou n souliye, sè ke direktè lapolis la li menm li di li mobilize pou kapab pran nèg yo, men Izo menm di s on sèl gwoup ki kapab rache l anba a, gwoup sa l rele Mewins. Ok, tande byen, li menm li di l mobilize tou, lapolis mobilize, li menm li mobilize, se sèl Mewins yo pè. Donk se Mewins ki kapab etire yo nan vilaj la. N ap swiv. Ensekirite toujou. Kesyon sa li pa ralanti ditou nan peyi an, piske gen 4 jèn gason ki tonbe anba bal jounen lendi 14 desanm 2020 an, nan yon zòn ki rele Kay Kòlèt sou wout Frè a nan komin Petyonvil. Idantite viktim sa yo pa revele. Moun k ap viv nan zòn nan pa an mezi pou bay detay sou aksyon sila. Donk, nèg ap mouri, lapolis ap fè operasyon, y ap arete kidnapè. Ayiti nan yon tounan la a, pèsòn moun pa kab konprann. Mwen menm, pou sa ki gen a wè avèk operasyon Vilaj de Dye, avèk kidnapè, prezime kidnapè yo arete nan Aken an, se kanmenm pou anpil moun bòn nòt pou lapolis. Paske m t ap tande yon radyo yè, e m tande youn nan nèg k ap anime emisyon deba sou radyo a, lè yo di ke lapolis mete dwòn anlè sou vilaj la, tout kò sa yo fè yon sèl pou kapab pote boure sou vilaj la, y ap kraze kay, y ap antre sou bandi. Ebyen, youn nan nèg yo di se kounya gen operasyon, se kounya lapolis ap travay. Bòn nòt lapolis. Bon, se tèt chaje nan peyi sa. Kounya la, an nou wè kesyon dekrè sou kesyon sekirite piblik. Alò, pozisyon Depatman Trezò ameriken an, ki li menm sanksyone Barbecue, alyas Jimmy Cherizier, Pierre Richard Duplan ak Fednel Monchéry, pa rapò ak non yo ki site nan plizyè masak. Èske Lèzetazini li menm li konfime? Bon, antouka, e nòt sa a ki sòti pa bò kote Département du Trésor américain, li sanse fè du bien a André Michel e menm Pierre Espérance. Nèg sa yo Barbecue toujou, nèg sa yo Barbecue toujou ap kritike. Au point menm ke Barbecue a trete Maître André Michel de gwo kochon. Excusez-moi l'expression, paske se li menm ki di l, donk m te vle repete l menm jan avèk li. Donk nèg sa yo, Barbecue pa janm byen wè yo paske daprè li menm se nèg rnddh lan ki mete l la. Epi André Michel se youn nan nèg ki pa janm di anyen serye lè l ap pale. Ben, se ke jounen jodi a la a, le fèt ke Barbecue te sal André Michel, ebyen jounen jodi a, e André Michel li menm santi l kontan paske nòt sa ki sòti an, ebyen se yon bagay ki kapab klouwe Jimmy Cherizier alyas Barbecue. Ann tande André Michel. Nou pran nòt. Département du Trésor ameriken, li pran sanksyon kont 3 moun ki patisipe nan masak Lasalin. Nou pran nòt ke Core Group la, li soti on pozisyon, on nòt, kote yo kondane dekrè Jovenel Moïse pran pou l fè Ajans Nasyonal Entelijans, ki se yon veritab kò tonton makout, e dekrè sou ranfòsman sekirite piblik. Nou di, nou wè bagay sa yo, nou tande yo, men ce n'est pas suffisant. Tout moun konnen masak Lasalin se te yon masak deta. Rnddh youn nan òganizasyon dwa moun ki te fè yon rapò ekstraòdinè sou le massacre de la Saline, pou te montre n kantite moun ki mouri, kantite moun yo vyole, kantite moun ki blese. Rnddh, li di trè klèman nan rapò li ke le massacre de la Saline c'est un massacre d'État. E yo masakre popilasyon Lasalin, Site Solèy, Bèlè, yon fason pou yo te kapab kraze kapasite mobilizasyon opozisyon an. Paske w konnen, lè opozisyon an te konn ap fè manifestasyon, ebyen, ou te toujou wè kantite moun ki soti Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, Lasalin, Bèlè, Site Solèy, nan twazyèm sikonskripsyon pou vin patisipe nan manifestasyon. Yo masakre popilasyon an, yo mete gang nan tout peyi a, nan tout katye popilè yo, pou yo pran katye popilè yo an otaj, pou kraze, pou kase kapasite mobilizasyon yo. C'est un massacre d'État. E si se yon masak deta, se pa sèlman Fedner Monchéry e Pierre Richard Duplan e Barbecue ki responsab. Les plus hautes autorités politiques du pays, yo gen responsabilite yo nan masak ki fèt Lasalin, Site Solèy, Bèlè, Waf Jeremi, Fò Touwon, Kafou Fèy. Sa vle di, sanksyon depatman Trezò ameriken pran an, fò yo pran menm sanksyon an kont Jovenel Moïse tou. Yo fèt pou yo pran sanksyon sa a kont Jovenel Moïse tou, ki se chèf rejim nan, ki gen enterè nan masakre popilasyon an, enterè nan kraze kapasite mobilizasyon opozisyon an ak sosyete sivil la. Fò yo pran sanksyon sa a kont moun ki te minis jistis, moun ki te minis enteryè. Tout gwo bawon rejim nan, fò yo pran menm sanksyon sa yo kont Martelly, kont tout mesye phtk yo. Nòt Core Group la, ki di ke dekrè yo, yo antidemokratik. Nou tande l, men ce n'est pas suffisant. Le plus important, c'est que la communauté internationale doit cesser, doit arrêter de supporter un régime criminel. Yon rejim k ap vyole dwa moun nan katye popilè yo. Yon rejim ki fè alyans avèk bandi, avèk Barbecue, avèk G9 pou tchwe moun, pou kidnape moun nan katye popilè yo. Il est immoral que la communauté internationale continue de supporter ce régime, ce gouvernement. Jodi a nou tout nou konnen daprè konstitisyon an, manda Jovenel Moïse ap fini 7 fevriye 2021. Li di li menm l ap pare l pou l rete. E se la n ap tann kominote entènasyonal la. L'hypocrisie de la communauté internationale est inacceptable aujourd'hui. Nou bezwen, nou menm pèp ayisyen, ke kominote entènasyonal la, kolektif viktim masak yo ki fèt nan katye popilè yo, yo mande kominote entènasyonal la sispann sipòte gouvènman kriminèl sa a, pou lajistis ayisyèn kapab jwenn mwayen pou l fè travay li. Wè, sispann sipòte yon prezidan ki gen manda l fini, ki deside di l p ap kite pouvwa a. C'est ça le plus important. Il ne suffit pas de prendre quelques sanctions contre des gens qui ont participé dans le massacre de la Saline. Il ne suffit pas de dénoncer les deux derniers décrets de Jovenel Moïse, décrets antidémocratiques, anticonstitutionnels, mais il faut arrêter, il faut suspendre sipòte yon gouvènman asasen, yon gouvènman kriminèl. Pandan n ap pale la jodi a, y ap kraze kay moun Vilaj de Dye. Popilasyon Vilaj de Dye a, y ap kraze kay li nan katye popilè. Yo pral kraze kay moun Site Solèy. Yo pral kontinye kraze kay pèp la nan tout rès katye popilè yo. Nou menm men sa nou di, kòm avoka, kòm defansè endepandan dwa moun, personne ne peut bénéficier de sa propre faute. Se gouvènman an, se Jovenel, se phtk ki mete zam nan men bandi nan katye popilè yo. Se gouvènman an, se Jovenel Moïse, se phtk ki bay bandi yo zam. Se gouvènman an ki fè G9. Jodi a nou di wi, il faut arrêter les criminels. Wi, il faut arrêter les assassins. Men nou p ap aksepte ke yo kraze kay sitwayen pezib k ap viv nan katye popilè yo. Nan katye popilè yo, majorite moun yo se moun serye, se moun de byen. Se moun ki pa gen mwayen k ap viv nan katye popilè yo. Mwen menm, mwen fè tout tan m Bèlè, nan tèt Fontamara. M fè tout tan m nan katye popilè. Mwen se pitit pèp! Mwen se pitit katye popilè. M p ap aksepte lapolis parèt la, l ap kraze kay tout moun ki nan katye popilè, tout moun ki ret Vilaj de Dye, Site Letènèl, y ap kraze kay yo, y ap bat yo. M p ap aksepte l. Wi, nou konnen fò yo arete bandi yo. Men kiyès ki mete bandi yo? E pa gouvènman ki mete yo? E pa gouvènman ki fè G9? E pa gouvènman ki ba yo zam? E pa gouvènman ki ba yo lajan? E pa Dorcéna ki fè G9? Kòman ou pa ka fin fè gang yo? Kounye a la, w ap kraze popilasyon an pou al pran gang yo? Non, se pou pran gang yo, men piga w fè popilasyon an viktim. Se pou arete gang yo, men fòk pa gen viktim nan katye popilè yo. Antanke defansè endepandan de dwa imen, on n'acceptera jamais. M p ap janm kite yon moun di m depi yon moun nan katye popilè, se bandi li ye. Je n'accepterai jamais ça. Mwen menm mwen te viv Bèlè, m te viv nan tèt Fontamara. Piga pèsonn moun fè m kwè sa. n'existe pas. Grégory Saint-Hilaire nan vilaj de Dye l te rete. Mwen menm, mwen te rete Bèlè. Apre sa, m al rete nan tèt mòn Fontamara. Nou tout ki la a, nou pase nan katye popilè. Wi. On ne peut pas profiter de sa propre faute. C'est ce gouvernement qui a armé les gangs. C'est ce gouvernement qui a renforcé les gangs. C'est ce même gouvernement ki ba yo lajan. Jodi a, menm gouvènman sa a pa kapab di li bezwen arete yo epi l ap fè viktim anndan katye popilè yo. On ne peut pas accepter ça. Sa k ap pase la, se vyolasyon dwa moun li ye. Lapolis fèt pou l pran vòlè yo, li fèt pou l pran delenkan, li fèt pou l arete bandi, arete kriminèl, mete yo anba kòd, mete yo anba kòd, men atansyon, les droits des populations des quartiers populaires doivent être sauvegardés. Les droits des populations des quartiers populaires doivent être respectés. Voilà notre position en tant que défenseur indépendant des droits humains. Maximum kòmantè, un maximum partage. Et toi-même, toi, oui, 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 toi, ki ap gade pou la première fois, donk n ap mande w pou kapab bay pous ble an, puis abone, e mande fanmi w, zanmi w, pwòch ou pou kapab abone ak chanèl la. Antretan, n ap ba w randevou pou pli ta pou kapab ba w plis detay sou sa k ap pase nan peyi Dayiti. Merci beaucoup. Pa bliye rete konekte ak chèn ou renmen anpil lan e on vous dit à la prochaine.